Lè yo di moun ki fè CMIC pran nan men kòb la. Sa e pa yon bagay ou fè yon transfè, moun nan pran kòb li, epi pou fanmi an ka al dòmi. Gen moun t ap griyen dan yo, t ap met nonm, t ap di, Haitian Fresh, kounye a yo kenbe nèg la, al bay kòb la, ap griyen dan yo. Bagay sa e pa yon bagay pou ri, e pa pou jwèt li ye, e pa pou buzz. E pa pou buzz li ye, e pa pou bagay konsa. Ou konprann? Si m te gen pou m depanse 150 000 dola pou tifi sa te ka leve, al retounen, al wè manman l, al wè sè l, al wè fanmi l pou yon lòt jou, m t ap bay li. Si m te ka leve tifi sa, si m te ka fè l retounen al wè sè l, al wè manman l. Gade yon tifi, gade yon ti sè nou tout te genyen. Li fè efò. Li fè efò. L al dèyè edikasyon l. L al fè tout sa l te sipoze fè l pou l jwenn yon chans nan lavi a. Epi yon ti kaka, yon ti dyòl santi. Ou konprann? Men m pa vin di m pale byen. Pa gen pale byen nan bagay sa. Paske tifi sa te ka sè nou, li te ka kouzin nou, li te ka mennaj nou, li te ka nenpòt bagay. Se fanmi w li te ye, kòman w t ap panse? Tout kaka sa ap vin, bagay sa e pa jwèt li ye, pa vin griyen dan w nan paj mwen de bagay sa. Men sa m di a m ap kanpe dèyè l. 5000 dola sa si demen e misye l ye vre, on moun ki te jwenn li an, n ap kontak moun nan, n ap jwenn moun nan, epi n ap bay kòb la, sa e pa kòb li ye. E pa kòb li ye. On bann dyòl santi ap di, ah, Haitian Fresh, bay fanmi an kòb, bay fanmi. E pa tout moun ki bezwen kòb. Depi w nan paj mwen poutèt kòb, fout bloke m, soti nan paj mwen, m pa fucking vle w nan paj mwen. Si e pou kòb ou vin nan paj mwen. M pa nan bay moun kòb pou granmesi ankò mwen menm. Si m ap bay kòb, e pou l fè yon, e pou l ede yon moun. N ap achte machin, n ap met moun lekòl. Ou konprann, nou pral ede moun ki lopital, bagay konsa nou pral met kòb nou. Epi nèg t ap pran pòz yo zanmi m nan ap pede rele m, ap pede di ay, ann al fè sesi, ann al fè sela. Si w vle fè yon bagay, al fè l pou kont ou. M pa pral live avèk lòt moun ap pale de m ap bay sesi, m ap bay sela. E pa milyonè sa m ye menm menm. M se yon moun, si m fè yon bagay pou yon moun, e poutèt pou l ka ede yon moun. Pou yon moun ka al viv byen. Paske Ayisyen p ap janm konten sa w fè pou yo. Yo p ap janm kontan. Se yon nasyon mal nou ye menn. Yon nasyon mal nou ye. Yon nasyon satan nou ye menn. E pa de fache m fache. Tout moun ap griyen. Moun ki pa gen san, ou pa gen nen. Kaka w ye w ap griyen dan w. Sa pou fè moun ri nan bagay sa la. E sa m bezwen konnen tout ap nan entènèt poutèt ou gon vye ti kaka telefòn nan bouda w, langèt manman nou chyen, ou gon ti kaka telefòn nan bouda w, ap jwe ap griyen dan w. E li pa t sipoze konplike konsa. On sitwayen yo repwoche ki fè on zak, nou te sipoze ka pran sitwayen an nou remèt li pezibleman bay lapolis epi pou lajistis te fè travay li. Jounen jodi an sa ki rive? E n ap remake sitwayen an men ni Obed Kiki Joseph. Gad figi l byen, pa gen moun ki ba l kou, pa gen moun ki fè Obed anyen. Sèlman nou retrase Obed nan zòn nan la e ke nou pran Obed, pou moun ki gentan ap voye moute, nou pa pran Obed nan Dèlma 6. Nou retrase Obed egzakteman nan ri Sen Maten, kote ke Obed te vin kache, paske Obed gen fanmi l nan ri Sen Maten. Nou retrase Obed e ke nou jwenn Obed la, e ke responsab k ap dirije zòn nan, e ke misye pran Obed, epi jounen jodi an, ban mwen non, ban mwen non. Misye pran Obed, e ke jounen jodi an, n ap remèt Obed li. Men ki sa k vin gen la kòm pwoblèm? Pandan ke nou pran Obed, pandan ke nou pran Obed, e nou konnen ke sa misye fè a, krim odye sa, krim sal sa. Dayè gon ekip nèg ki tou pwofite de krim sa pou yo fè kapital politik yo. Jodi a peyi a pa ka fonksyone konsa. Mwen menm, si m te bay misye fè yon zak pou mwen, men li nan men m la, m t ap tou kenbe Obed. Jodi a si e mwen ki te ba l fè yon zak pou mwen, m t ap kenbe l, m pa kwè m t ap al remèt li bay lapolis, bay lajistis. Mwen, mwen an pè avèk konsyans mwen pou m pran misye, paske m gen yon pitit fi. Tout nèg ki nan Jenèf an fanmi Alye gen pitit fi. E sa k fè gen nèg k ap di e ke nou pa t dwe fè videyo, nou pa t dwe fè foto misye lage sou Facebook. Nou bezwen remèt misye bay lapolis, men n ap asire nou ke lemond antye wè nou remèt li bay lapolis. Pou okenn moun pa tiye l, pou yo pa asasinen l epi pou yo di e nou menm ki touye l. Se poutèt sa ou wè nou pèsiste, nou ap fè videyo sa, n ap mande lemond antye fè videyo sa mache pou nou. Nou bezwen remèt Obed Kiki Joseph bay lapolis. Men nou pa pral depoze l bay lapolis konsa e ke pou yo ka touye l epi pou yo di se Jenèf an fanmi Alye ki fè tiye l paske nou te e nou ki te voye l fè zak. M ap toujou repete l ankò. Nou menm nan Jenèf an fanmi Alye manyen youn manyen tout. Nou met estrikti sa a kanpe an plas pou nou goumen anndan geto yo pou jamè pli jamè pou nèg pa vin fè move zak, zak odye, krim sal sa yo pou nèg pa fè yo anndan zòn nou. Nou menm nan Jenèf an fanmi Alye, nou ap goumen pou peyi a stab e ke pou lòt moun ka vin envesti. Kòm gen on gwoup moun ki pa vle lòt moun sot lòt kote vin envesti, spesyalman dyaspora yo, yo kreye on klima de pè nan peyi a. Yo mete on klima ensekirite nan peyi an pou ki fè moun pè pou yo pa vin envesti. Ankò on fwa, ouvè je w zanmi m, pou lemond antye wè w, men misye Obed Kiki Joseph, nou bezwen remèt li bay lapolis, men nou p ap remèt li konsa. Kòmsi pou n bay li a 2, epi pou yon nèg pran l pou l al touye, pou yo di e nou menm ki tiye l. Imajine w nou pran l nou remèt nou la 2, epi nou touye l epi nou di konsa nou te bat li, nou te maltrete l, e lè l rive nan men nou, li mouri. Nou pa ba l yon kou, leve mayo, men l leve mayo l, ou wè, ou mèt gade, men ni. Nou leve mayo l, men nou pa ba l yon kou. Men ni, ou wè, li pa gen mak kou sou li. Li pa gen okenn mak kou sou li. Men ni, n ap remèt li konsa pou l al devan lajistis. Jodi a li lè li tan.